Ladwàn nan Okap deside libere pèl eskavatris ke pastè Gregory oubyen Bishop Gregory te anvwaye oubyen n kapab di te voye pou travay kanal irigasyon Wanament lan kapab kontinye. Madam, mesye, aprè anpil pale anpil, nou konnen pèp ayisyen kòman l ye. E m p ap ban nou manti, nou konnen se yon pèp ki vrèman difisil. Ebyen pèl eskavatris sa, nou konnen ki te bloke nan dwàn Okap la akoz de twòp lajan yo te mande, ebyen madam mesye jodi a ki se 13 mas 2024 la, ebyen li arive libere. Ebyen n kapab di pèl eskavatris sa pwal kapab fè travay kanal irigasyon an finalize. Madam mesye e nou te wè kòman yo te lage dlo a nan tèt kanal la e kòman dlo a t ap koule. Alò nou te kapab wè se bèl bagay. Madam mesye m envite w chita, m pral kapab fè w viv kòman sa te ye nan sekans videyo a e pataje avè w lòt enfòmasyon. M ap raple w, ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la yon fason pandan w ap abòne avèk paj la si w poko fè sa. Aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa e pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon w nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam mesye trè rapid an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo. Ladwàn nan Okap deside libere pèl eskavatris la ke pastè Gregory oubyen Bishop Gregory te chwazi apre tout sa ke li te bay pou kanal la, ebyen te bay pou kanal irigasyon Wanament lan te kapab kontinye. Ebyen jodi a, ladwàn arive libere pèl eskavatris la. E n kapab di madam mesye, aprè mwa plizyè jou kote li te bloke nan dwàn Okap la akoz ke twòp lajan yo te mande pou l te kapab dedwane. Ebyen gen anpil moun ki t ap pale, ebyen madam mesye menm mwen m p ap ba w manti paske m te gentan di kote sa nou pa t ka libere la puiske pèl eskavatris la se o sèvis pèp ayisyen an li ye. Alò n kapab di si l pral fè travay kanal irigasyon an, e travay kanal irigasyon an se pou pèp ayisyen li ye, se pou li l bon, ebyen m te di poukisa yo pa t ka libere l san yo pa pran lajan. E pèl eskavatris sa m gen enpresyon se pou leta ayisyen l ap rete. Si l ap rete pou leta ayisyen, alò yo ta dwe libere l. Ebyen jodi a madam mesye, e m ap enfòme w ke yè ki te 12 mas 2024 la, ebyen responsab kanal la, ebyen mesye yo te vin nan APN, ebyen n kapab di devan ladwàn tou egalman, ebyen pou yo te kapab reklame e mande liberasyon pèl eskavatris la. E daprè enfòmasyon m gen madam mesye, bon enfòmasyon m ap ba w la, ke ladwàn pa arive pran yon goud nan men mesye dam yo, alò pou pèl eskavatris la kapab dedwane. E nou konnen mwen menm se bon enfòmasyon m pataje, depi enfòmasyon an pa verifye, m p ap pataje l. Alò fò m di w sa, ebyen ladwàn arive libere pèl eskavatris la pou l kapab kontinye al fè travay kanal irigasyon ki twouve l Wanament lan. Madam, mesye, trè rapid, ann al kapab swiv nan sekans videyo a kòman nou te pran yon ti bout videyo pou n te kapab enfòme w. Vwala madam mesye, se konsa pèl eskavatris la li arive libere pa ladwàn pou l kapab al kontinye fè sèvis e pou pèp ayisyen an nou konnen ki antame yon pwosesis de kanal irigasyon Wanament lan. Ebyen n kapab di e se pou la premyè fwa ayisyen chwazi mete tèt ansanm pou yo fè yon bagay konsa. E m pap ba w manti, bagay la bèl. E m felisite chak grenn ayisyen ki te pran inisyativ pou yo te kapab kolabore. E m ap mande nou kenbe la, pa lage, se vre nou pa renmen fè, men lè nou fè yon bagay, li prezantab. Hein, felisitasyon a chak grenn ayisyen. Madam, mesye, m ap mande nou rete konekte avèk paj la. Nou pral chèche plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Paske nou pap pataje fos enfòmasyon avè w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.